Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M salye nou tout nan non Jezi. Èske nou anfòm? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen. Nan moman sa a la, mesaj ke mwen pote jodi a, se pou sè Silvani. Gran prèt wayal. E mwen salye nou. M ap di nou tout, an nou kole tèt nou ansanm pou nou lapriyè pou Ayiti, pou chak grenn Ayisyen ki nan mond lan. Osea, an nou priye tèt nou ansanm pou nou, an nou kole tèt nou ansanm, se pa priye non, an nou kole tèt nou ansanm pou nou priye pou pèp Izrayèl. Ke nou konnen, si yon moun ta vin kanpe devan nou pou l di nou ke se manti ke nou ap bay, fòk li ta elimine Labib. Paske Labib di ke Bondye di l ap reyini pèp li a ankò. E pèp Izrayèl, se li menm ki pou reyini pou Jezi Kris vini. E nou wè pèp la, jounen jodi a li kòmanse leve kanpe tout kote nan kat kwen mond lan, pèp la konnen kiyès li ye. 12 tribi yo nan tout kote nan mond lan, nou wè yo kòmanse leve, e nou wè gen anj yo, mesaje yo, ki la, ki ap preche levanjil, malgre kout wòch farizyen yo, yo kontinye preche. Parapò a sa, mwen resevwa yon mesaj pou Sè Silvani. Mwen pote mesaj la pou li, m espere ke li tande l. M espere ke yon moun ki tande mesaj pa m nan, li pran l, li voye l ba li. Kisa ke mwen te wè? Mwen wè sè a li yon lòt kote, sa vle di li pa nan zòn, li pa ta nan kay kote ke l ta dwe ye a. Li nan yon lòt kote, m te wè sè a, li te tris anpil. Men li te toujou avèk rad pwofèt li sou li. Alò m ap di sa ke mwen wè. Li te toujou avèk rad pwofèt la sou li. Men li tris anpil. Men, mwen t ap gade, mwen wè yon jèn gason ki genyen yon mayo nwa sou li. Jèn gason sa a, e sou tèt kay sè a te genyen yon anpoul ki t ap limen. Anpoul la, avan rive jèn gason an, anpoul la t ap limen trè byen. Epi, lè jèn gason an rive, li fè yon koneksyon nan anpoul la. Li konekte l mal. Nou konn wè lè yo fè koneksyon e kouran, epi kounye a la yo mete fil cho a, yo pa mete fil frèt, anpoul la limen twoub. Alò se konsa m te wè anpoul la ki te sou tèt kay sè a, se konsa l t ap limen paske li mal konekte. Koneksyon jèn gason an te fè a, li te mal fè l. Kounye a la, men mwen wè sè a, li gen apui de fi ki ansanm avè l, ki ap ba l fòs, tankou ki ap ba l konsèy, ki ap ede li pou l kapab kontinye. Men anpoul la, m pa wè l mouri. Mwen wè anpoul la, li toujou, nou konn wè jan anpoul yo limen lè pa gen fil frèt la, mwen wè l toujou limen konsa. Li pa klere jan l te klere a menm jan an, men li anpoul la, li pa mouri. Men mwen wè kote sè a ye a, li toujou ap jene. Li toujou ap fè jèn yo, jan l konn ap fè yo a. Se sa m wè. Kisa mwen menm mwen te kapab di de sa? Mwen pa vle al eksplike kisa sa vle di. Men jèn gason an, jèn gason, m ap di w yon bagay. Jan mwen wè nan dòmi ke se ou menm ki mal konekte e kouran an, Ou pran fil cho a ou mete l, ou pa mete fil frèt la pou limyè a kapab limen. Erè a se nan ou menm li ye. Sa k fèt la, se sa w di a, desizyon w pran an, ou pran l, ou pran l mal. La seule chose. Mwen menm mwen pa vini pou m bay pèsòn glwa. Men m ap di sa m wè a. Si ou konnen ke ou genyen yon erè, ou genyen yon bagay nan sa ke ou te di ki pa t sa, retounen pou w kapab di sa pou di a byen. Paske pa gen anyen ki te kapab di Jida te kapab ale pou l pann tèt li pou kont li. Non. Depi yon moun vini, li nonmen non Jezi, li nonmen non Kreyatè a, le gran Jewova, kèlkeswa moun ke w ye, ou dwe respekte sa. Si moun nan li gen yon bagay nan li menm, li, Yawe ap jwenn avè l, Jewova ap jwenn avè l. Paske tout goumen nou ap goumen pou non yo, s on sèl non ak gen. S on sèl Dye ak genyen. Lè n ap li nan liv Som yo, Kreyatè a li di s on sèl Dye li ye, li menm. Se li k dirije tout mond lan. Men se nou menm ki nan separasyon. Nou separe. Men lè katastwòf ki gen pou vini, ke Labib avèti a, paske anpil nan nou pa vle tande sa. Jan Labib di gen yon gran tranbleman de tè ki pral pase nan tout lemonn lan, l ap pase nan tout kote. Chak kote ap jwenn pati pa yo jan yo dwe jwenn li. Li ta bon pou ou ta pale verite a jan l ye, sa w dekouvri, sa w konnen. Ok? Pa lage yon chay ki ke yon moun pa dwe pote sou do l. Sou tè sa, ou plante mayi, w ap rekòlte mayi. Ou vini, ou vin preche levanjil, se moun w ap vin atake, yon jou w ap jwenn moun ki pou atake w tou. Ou vini, ou vin preche levanjil, se manti w ap bay, ou pa resevwa yon mesaj, se li w ap pote, ou bare, Letènèl ap sisite, ap gon moun k ap vini, Letènèl ap sisite yon lòt moun ki pou vini, ki pou vin di w se manti w ap bay. Sa vle di, sa w fè sou tè a, se li ou wè. Ou plante byen, w ap rekòlte byen. Ou plante mal tou, w ap rekòlte mal. E poukisa nou pa chwazi fè byen pito? E poukisa nou pa sispann fè lemal? E poukisa avan nou ouvè bouch nou nou di yon bagay, nou pa panse l plizyè fwa? Mwen menm mwen pa la pou m apiye pèsonn, mwen pa la pou mwen di ke entèl se vrè ou fo pwofèt, sa pa gade m, bagay sa yo, yo pa enterese m. Mwen, mwen gen kapasite pou m rive m pale avèk ni bon, ni vrè, ni fo, epi pou nou sòti san pwoblèm. Paske Kris pa t janm nan yon tan pou l te anseye nou lahèn. Si l t ap anseye nou lahèn, lè l te sou kwa a, li pa t ap di, Papa, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Kreyatè a beni nou. M salye nou tout. E mwen pa fache non. Men mwen jis vle fè nou konnen tè a Bondye kreye l pou tout moun ka jwenn plas yo pou yo viv ladan l. E si ou poko ka gen kapasite pou aksepte viv avèk tout moun, ou pap ka sou tè a paske fòk ou gen kapasite pou aksepte viv ak moun nan. Paske nou pa Dye. Se Dye ki la pou wetire, pou elimine, pou ogmante. Kreyatè a beni nou. Bòn joune.